E la, nou mete sèl la dous la, nou pral mete. Se m chita la, paske m pral, m chita la, m pral rele tonton. Dakò, chita la. Tann mwen, m ap vini. Alo? Wi, bòfrè. Sa k gen la, papa? Oh, sa k pase? Apa w ap kriye, menn? Kisa? Sa l te genyen? Sa w di la? Sè pa m nan mouri, menn? Oh, oh! Oh, Bondye, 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 Bondye! Kisa n ap fè menm? N ap fè? Ou gentan antere? Sè m mouri ou pa rele m? Oh, telefòn mwen te gen pwoblèm, menn. M pa t gen, telefòn mwen te pèdi on depi avanyè, menn. Men, ou ta fè on jan, ou ta fè on jan, menn. M gen zanmi m nan, ou ta rele l, ou ta di l sa, li t ap di m sa. Waw, menn! Sè pa m nan, menn, antere dèyè m, patnè! Ou touye m. Ou touye m. Ou touye m. Sè pa m nan. Ooh! Monchè, ou pa ta fè m sa. Ou pa ta fè m sa, bòfrè. Ou pa ta fè m sa. Ou pa ta fè m sa. Sa fè m mal, sa fè m mal. Ou pa ta fè m sa. Oh, Bondye. Bondye, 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 Bondye. Sè pa m nan, sè m renmen anpil la. Kalm li ye. Anben frè m, ok, n a gentan pale. Pa gen pwoblèm, n a gentan pale. M pa ka sipòte, n a gentan pale frè m. Kèt! Jan bagay la fèt la, gon konplisite ladan l. Misye pa ka antere sè m nan dèyè m. Fò m, fò m, m pral kot Bondye pou sa. Paske se kretyen m ye. Sa pa ka pase konsa. Bondye, ou p ap ka kite sa pase konsa. Oh, non! Sa p ap pase konsa. Sa p ap pase konsa! Sè pa m nan p ap mouri konsa. Ooh, God, man! Konn sa pou m fè, m pa konn sa m dwe fè la. Mwen se James. M se Manounou. Plizyè moun rele m konsa, men vrèman non m se Danouch. Danouch. Nou al ansanm avè w, wi. Vrèman. Ki kote w abite? Samuel konn kote m abite, m te montre l kay lan deja, pandan m ap vin la. Ok. Ya, mwen menm, m abite an California. So, m gen anpil tan deyò. M just antre nan peyi a, m vin pase yon ti moman. E Samuel konnen kòman m fonksyone, m pa ka fonksyone san girlfriend. Ok? Se youn nan rezon ki fè M pa konnen jan w ap jere sa men m renmen prestans lan anpil. Vrèman? Anpil. E m vrèman enterese wi. Ou vrèman enterese. Paske m vini la m p ap rete avan m ale. M jis vle chanje kay sa e m pa konnen kisa w deside m ka si w renmen kay sa oubyen m ka fè w yon don anvan m ale. Paske so m p ap rete anpil nan peyi an men pou ti tan n ap pase a m rete kwè w p ap regrèt. Men w ap fè yon 2 mwa konsa? E donk, m pa kwè m ap fè tout 2 mwa. Men asireman, m ap fè yon 22 jou kanmenm. Men konpòteman w, fason w pral fonksyone avè m, ka menm atire m fè mwa plis menm. Paske dosye yo nan men w yo ye. Si w wè sa w deja fè 1 an wi. Ou serye? Wi. M te deja enterese de ou. Waw. Ou genlè cho. Anpil wi. Kòmanse fè bagay ki pozitif la hein. Men se devwa m, se travay mwen. Fon ti kanpe m wè w cheri, fon ti kanpe m wè w. Waw. Gen bagay wi la. Antouka, pral byen pase. Sa w ap fè? Pa gen pwoblèm non. N ap antre? Ya. Ann ale. m gon doulè la. Fò m al gade pou m wè, m al fè ti espò, paske senti an pa bon menm. M sonje lè m te jenn gason, wi. Adye! Lè m te jenn gason, m te gon mach. Depi m ap mache. O, Jezi, m twò jenn fanm. Ayayay. Bon, m al fè ti espò paske senti an pa fin bon. Senti an pa fin bon, non. Senti an pa fin nòmal. Ay! Ou Jezi! Ay! Kòman, m gen bagay sa yo. Kòman m rele menm? Poukwa e pa konsa? Ay! Non, non. Ok. M bliye, m bliye, m bliye, Jezi! Ay! O Jezi! Papa! Ay! Woy, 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 woy! Senti an, senti an. Ah! Ou konnen, se granmoun nan pa fin bon. Ou Jezi! Fè ti espò. Ay, ay, ay! Woy! Ay! Woy! Way! Woy! Ay! Ay, Jezi! Ah! Gade jan m bliye, mesye. Depi 2 semèn, madanm patnè a mouri. M pa janm konn sa l fè, kòman sa te ye. Fò m ta rive ka misye jodi a. A wi, fò m ta rive ka misye paske depi 2 semèn, madanm nan nèg la mouri men senti an pa fin nòmal non. M pa ka di w se paske m pa nan fòm. Ay! Woy, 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 woy. Senti an pa fin bon non Jezi. M pa ka di w se paske m pa nan fòm ki fè m konsa. Men lè m te jenn gason, adye! Wou kounya nèg fin granmoun, senti nèg pa fin bon menm. Senti nèg pa fin bon bon. Adye! Bon, fò m ta poze misye kesyon kòman madanm ni fè mouri. Paske m sonje misye te di madanm ni pa gran lè ni vini jwenn ni rèd. Rèd, rèd, rèd. Lè l mennen m al gade, adye! Lòm p ap jou non. Fò m bay misye konsèy. Fò m bay misye konsèy pou m priye pou misye pou l jwenn yon lòt fanm. Men sèt fwa si pou misye pa ta kriye 2 fwa non. Fò se li ki ta mouri pou l pa kriye ankò. Paske mwen menm madanm mwen mouri. Ay! O Jezi! Se pa de kriye m pa kriye. Se pa de kriye m pa kriye. Men kounye a madanm nèg la mouri. Fò espri madanm nèg la ta vin nan tèt ay. Pou l ta vin nan tèt ay pou l ba l yon konsèy, pou l fè l jwenn yon fanm. Men m ap priye pou misye. M ap tou di misye, sèt fwa si, bat pou se ou ki mouri, pou pa kriye ankò. Pase ou te kriye, ou kriye twòp, ou kriye twòp. Men m p ap rete non, ban m rive kay misye a. Ay! Ou kay mwen doulè Jezi. Èske m ap janm bliye madanm mwen mesye? Chak fwa m ap gade foto sa. Wouyy! Monchè konpè kòman w ye? Anben nou la vye konpè. Monchè sa fè 2 semèn m pat gen chans pou m te vin lakay ou pou m mande kòman sa ye pou ou. Men kòman madanm ou fè mouri menm? Men pou w konnen, akoz de mizè n ap pase, madanm nan, madanm nan pa ka sipòte ankò, ou konnen e pa tout fanm ki ka sipòte. Adje. Mwen ale pran yon memo, di pase twòp mizè avè mwen. Papi a te la wi. Pase twòp mizè avè mwen. Kounye a, l oblije tiye tèt li. M pa konn sa l bwè, kisa l bwè. Oubyen si se strès ki tiye l. Mezanmi! Alò pou miche n ap pase li tiye tèt li? Chak fwa m gade foto sa m pa ka sipòte. Oh Jezi! Men pa kriye, se lavi, se lavi, si gen lavi ou konnen fòk gen lanmò. Reziye w, ou pa ka tchwe tèt an dèyè frè. Ou pa ka tchwe tèt an dèyè l menm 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 menm. Alò mwen menm madanm an mouri se vre li fè may. Lè w sonje jan w te ye ak madanm a w, pou w wè madanm a w pa la nan vi w, fò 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 kriye. Monchè m ap priye pou ou anpil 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 wi. Pou ka pou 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 espri a. Ou konnen. Se lavi. M konnen ou pa ou pa ta renmen kriye 2 fwa. Ou pa ta renmen kriye 2 fwa. Adje oh Jezi. Sa fè m mal tou. Men m ap priye Bondye pou ou, pou Bondye fè espri madanm ou chaje yon fanm pou ou, pou ka viv ak li. Tanpri m ta pran Ou pa t vle m mouri nan men w ankò. Non, li p ap mouri, sèt fwa si se ou k ap mouri anvan. Ou k ap mouri. Ou konn poukisa se ou k ap mouri? Pou w pa kriye ankò. Fò w mouri anvan sèt fwa si. Paske si yon lòt al mouri nan men w, w ap fin fini nèt. W ap fin fini nèt. M ap priye pou Bondye ba w yon fanm. Men fò w mouri anvan. Pou w pa kriye ankò. Paske kriye de fwa, monchè, li p ap dous. Ou sa w ap mouri anvan. Ou mèt si w ap mouri anvan, anvan madanm ou. Ou ta renmen m mouri konsa? Ah, m pa ta renmen w mouri, men m pa ta renmen w kriye ankò. Jan w ye la! Jan w ye la, frè! Ay, Bondye! Ay, sa fè m mal, wi, sa fè m mal. Menm dòmi m pa ka dòmi. Chak fwa m fèmen je m, m wè se madanm nan ki parèt. Atchi! Ou pa pran non. Non, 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 pa di sa, manman, pa di sa. Pa di sa. Se lanmò li ye. Fòk li mouri. Pa di sa. Mete gason nan gason. Kounye la. Monchè, mete gason nan gason pou viv. Gason di non, ou kriye twòp. M pa kache de nou, ou kriye twòp. Ou kriye lendi, ou kriye mardi, ou kriye mèkredi, ou kriye jedi, ou kriye samdi. E ou retounen kriye dimanch ankò. Jou ale, jou vini, rèl. Jou ale, jou vini, rèl. Èske l pote yon solisyon? Mete gason nan gason, frè. Sa w ap rele m la menm? Bon, sa pou ti pitit sa fè m la? Alo? Alo? Bonswa matant. Kòman w cheri? Mwen anfòm e ou menm? M anfòm wi. Kòman tout aktivite yo pou ou? Trè byen, e pou ou? Ah, mwen anfòm. M bezwen fè tout bagay pou kote w ye la. Oh, m lakay lan wi cheri. Kote w ye? Ah, m ap vin kote w voye adrès la pou mwen paske m bezwen w pou nou fon ti pale. Ebyen ok chouchou, m ap tann ou. M ap voye l pou ou pa WhatsApp, ok? Dakò, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Dakò, bye. Bye. M voye adrès lan pou li. Ouff, sa Mado fè m Jezi. Depi avè m pa janm wè l. M vin kote w la pou yon bagay, yon sijè ki te detèmine. Ou konnen depi lòtrejou, nou te fenk rankontre ak tonton m nan, m pa konn ki lide nou te pataje anyen. Men mwen menm, m bezwen pou nou fè yon bagay. Ou konnen lè nèg yo sot lòt bò, menm si yo ka ba w yon ti monnen, men e pa yon gwo kòb y ap ba w vre. M ta renmen pou mwen menm ansanm avè w met tèt nou ansanm, menm si se tonton m li ye, kòb li se pou pitit li l ap fè tout vi se pou pitit li. Men pou mwen ansanm avè w, pou nou blo misye, pou nou fè kòb sou li. Men si w blo m tou. Nan ou pi fon cheri, m p ap blo w. Depi w rive sou misye, met fanm sou ou. Konnen gen dyaspora sa yo lè yo tonbe nan peyi depi fanm ap ba yo love yo bliye tèt yo. W ap defouye yo, m ta renmen ou pa kite yon goud nan pòch li. Ebyen ou pa wè jan l kòmanse ap pèdi tèt li tou? Li pa t di w li t ap fè yon mwa isit? Wi. Li te gentan pa t menm fè mwa epi tou a pa l gentan prèske gen yon ane isit lan. Sa w panse? Ban m rele sa konnen kote l ye paske m voye misye lontan la. Te gen randevou la. Alelouya. Pou sa, eskize m, mwen rele m rapi. Alo? Yes, Samuel. Kote w ye la? M pase kote yon moun ou konnen ou te vle m fè yon bagay pou ou. Wi m ap vini. Kote w ap tann mwen? Ok, ok, ok. M ap rive apre 5 minit sou ou paske ou konnen ou te voye m fè bagay la pou ou. Wi mwen chanje kòb la, mwen chanje. Dakò, pa gen pwoblèm, dakò, dakò, dakò. Ok. Li menm ki rive m la. Li ka konnen sou la non. Non li pa konnen. Li pa konnen paske m di se yon bagay li voye m, m ap vini m ap vini ok. E eskize m wi, m gen yon lòt patnè m k ap rele m la ankò wi. Alo. E ou mèt tann mwen m ap vin kote w. M di ok dakò. Jan w di w la. Ann bat pou nou wè sa m gen rad l ap lave la tou. Gen rad m t ap lave la wi. Yè tonton te pote tout rad li yo ban mwen la. Epi l pa di m se vin la e mete fanm sou ou. Gen nèg sa yo renmen l. Depi pou w bay nan w ap fè m plezi, fè pou nou defouye l. E pou nou fè kòb sou li. E si w blo m mwen di w sa. Bon, men menm dega, e sonde w vin sonde m non, pou konnen si mwen renmen tonton an, si m pa renmen l. Non, paske si m t ap vin sonde w, m pa t ap vini konsa. E m mete w alèz. Se kesyon kòb n ap fè sou entènèt la, se pa sa yo di, se mete pou nou mete may sou yo. Ebyen, pa gen pwoblèm m ale paske w konnen m te rele m. Ebyen ok, m fè w konfyans wi. Ebyen ok, dakò. Dakò. M pral kòmanse. Dakò. Nenpòt lè l vini an, genlè l pa la, paske dat m ap frape la, m pa wè pyès moun. Genlè pa gen moun nan kay la. Nenpòt lè l vini an, m ap ret la. Jodi a, m p ap deplase san kòb. E se si, si misye pa ka ban m kòb mwen jodi a, l ap tou pran brik an kann ki anndan an pou l mete l deyò. Paske mwen menm, mwen pa prale san kòb jodi a la. Paske mwen, m bezwen kòb. Menm jan misye konn sa pou l fè ak kòb la, m konnen. Ou pa wè? Se bebida, pil tenten l ap make la nan kay, l ap vann. E kòb komès sa yo, sa l fè avè yo? Fòk misye ban m kòb mwen jodi a, ka ale m kòb mwen, mwen menm pou m ka regle afè pa m. Paske tout moun konn sa y ap regle. Papa m, kòman nou ye? Monchè, zanmi m, m la lontan wi. M ap frape la, m pa ka jwenn. Ann rantre pou n pale. Ou konnen m pa renmen pale nan lari. Rantre. Misye ban m kòb mwen jodi a. Mwen men chita non frè m, pou nou pale. Monchè m prese m pa kwè m ap ka ret chita non patnè m, m prese, m prese si w gon bagay w ap di m ede m rapid, ede m rapid. Ki madanm sa? Non w ap pale m nan, se paske e paske m poko fache. Lè m gen lanmò, konbyen, lè m gen lanmò a tou, konbyen ki moun mwen konn kwè, ki moun mwen konn wè, ki moun m konn rele? Avan lè m te fè lanmò la, monchè zanmi m pale twòp avè w. Bon m di w m pale twòp avè w.